Ils s'en foutent de toi et moi. Ils s'en foutent de nos parents. Ils s'en foutent de nos enfants. Les salauds ont mis le feu à mon quartier. Ces salauds ont mis le feu. M pap menm vin pale de Izo Vilaj de Dye ki nan mitan yon foul moun, yon foul pèp k ap pran plezi l, boutèy bwason l nan men l l ap vibe. M pote yon konsèy pou nou. Nou menm k ap pale bandi mal, evite, paske w pa konn kiyès ki kiyès, ou ka pyeje a nenpòt lè, a nenpòt moman. Moun ou pa ta panse. Ou ta di ke Izo on nèg tankou la ke lapolis ap chache, on nèg ki se yon bandi entènasyonal, pa gon peyi nan lemond ki pa tande pale de Izo. Ou konprann? On nèg k ap fè krim, k ap fè tout sa k pa bon nan sosyete a. Pou on gwoup moun aksepte rete nan menm andwa ap pran plezi a mesye sa pandan bal ap tire, katouch, ou konprann, epi nèg a mikwo ap voye bigòp pou atis mafya peyi a. Imajine w ou menm ki se on moun ki pa renmen pwoblèm. Ou ta nan on pwogram sèlman w tande Izo la! E Izo anndan an, Izo pa tankou yon sipèsta non. Izo la tankou tout moun. Ou konn sa ou konn sa sa vle di lè Izo pa tankou sipèsta? Se paske tout moun ki anndan an gentan konnen l. Se pa premye fwa yo pral wè l. Se pa yon moun yo pral vin yo pantan sou li la a. Se yon moun ke y abitye avè l, yo konnen l la a, se, ou konprann? Sa vle di, ou wè tout bandi ki genyen? Ou ta di m tout moun ki anndan sa yo e pa bandi yo ye? Ou ta di m si lapolis debake la tout nèg sa yo k ap pete bal la yo p ap pete bal sou lapolis tou? E nan konsa ou pral tande lapolis tiye inosan? Ou konprann? Men peyi an debanday n ap viv la wi. Peyi a an debanday. Kounye a, menm lè yon moun ap di a fò yo arete Izo oubyen fò yo tire Izo. Humm Izo a vin pa yon moun ankò non. Jan Blaze One te dil pou Anèl la ki son asosyasyon, Izo a son asosyasyon, gad kantite nèg anndan an la, ou touye Izo jodia la, ou wè kantite moun ki prè pou ranplasel, peyi a gangle, ou konprann, peyi a gangle. Mesye dam lè nap pale bandi mal, humm lè nap di yon bagay mal de yon bandi, Pa di l nan kamyonèt, pa di l nan bis, dèfwa menm a nenpòt moun lakay ou pa konn ki frekantasyon l, pa pale l sou moun. Ou konprann? Paske bandi yo gen anpil pouvwa, yo gen anpil lajan e yo gen moun ke ki gentan vann nanm yo a sa k ap fèt la. Ou konprann? Kòman w ta fè yon kote katouch ap tire w ret la? Si w pa bandi. Kòman w ta fè yon kote Ou tande Izo! Humm! Izo vilaj de Dye! Lisifè a ou la. Pou di m moun sa yo se moun serye? Antouka, antouka mes chers amis, antouka ankò, pran prekosyon ak tèt nou, ak moun n ap frekante, avèk sa n ap pale ak bouch nou. Paske nenpòt lè n ka mele, nou ka nan cho. Antouka!